Ou sou plato Jwe n ap jwe 509. Nou pote show sa pou ou, paske se si w ap tann anpil nouvote nan men nou. E m gen 2 kalite papye nan men m, gason yo pral chwazi, fi yo pral chwazi. Sou nenpòt non moun ou tonbe a, w ap chwazi l pou koze avè l. Nou la? Let's go guys. Kòm yo di les femmes d'abord, ban m kòmanse pa yon fanm non. Moun ou jwenn nan, w ap chwazi moun sa pou koze avè l. Kiyès ou jwenn? Samy. Samy. Bòt pa jwenn fanm li te. Samy. Sa va madam? Anfòm? Anfòm wi, e ou menm? Byen. Ou konnen byen ke depi lè mwen wè w, zye m tonbe sou ou. Depi lè sa lòlòj mwen vire. Vrèman? M tèlman renmen fason w, m tèlman renmen stil ou, m pa wè lòt chwa ke fòk ou nèg mwen. Anplis, m renmen fason w abiye. Mèsi kanmenm. Epi, ou pa ka pa dous. Samy, fòk ou ban m repons wi cheri, paske. Bon. M pap pèdi w non. Fò m gen w wi Samy nan vi m. Alò, ou vini sou mwen di mwen renmen m bay sa osi byen e m felisite w tou. Men, èske ou pa gen mari? Menm si m te gen mari Samy, m pa t ap rive sou ou. Men cheri, ou konnen jan bagay yo ye, m pa vle pou vi m vin an je, ou konprann? Li p ap an je cheri. Li p ap an je? Non bebe. Pa di m fasil non, a vle di. Ou pa ka pa fasil bebe. Non, m pa fasil, m pa fasil pou ou. Ou konprann? Ou pa fasil pou lòt moun. M pa fasil pou lòt moun. M pa yon gason fasil. Men ou fè m, ou fè m, a vle di fason ou vini an, m pa ka refize w vre. A ou se yon bèl fanm, ou konprann? Ya, ya, ya. Epi, n ap tou sòti, non. Ebyen, kilè n ap sòti la menm? Paske konsa m ye tout sa m ap fè m fè l vit. Fò m al wè kisa. Ou rapid wi. Èske jan w fè l vit la tou w pa bay fann kè mande vit pi devan? Pa bezwen pè. M panse ke w ap byen plase. M blese deja plizyè fwa. Men pa gen kesyon de blese. M renmen w epi w ap pran madanm ou ale. Epi n ap sòti, m pa konnen si w ap vin lakay mwen oubyen n ap sòti. Epi fò m al konn kiyès, kisa mari m pote anba rad li. W ap jwenn bagay cheri. Waw! Waw! Ebyen, an konklizyon, nou deja ansanm apati de jodi a. Waw! Ban m yon ti kale cheri.